Gros, c'est la puissance, c'est la puissance, ah, la puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance, ah, la puissance. Misye te yonn nan rapè ki pi popilè an Frans ki te gen plis hit, kounye a li pèdi tout sa l te gen, tout popilarite l, li gache yon gwo karyè mizikal li te gen devan l akoz de yon vye sware trajik. Tribinal nan vil Pari kondane atis fransè ki rele MHD pou 12 an prizon pou mèt ak premeditasyon. Men kisa k te pase? Kijan sa fè rive la? Si se premye videyo nou ap gade pa bliye abòne epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo nou yo. Ann ale. Ann fon ti kout biyografi de atis lan. MHD nan vrè non misye ki se Mohamed Sylla, fèt 10 septanm 1994 an Frans. Misye se te yonn nan rapè ki te gen plis avni nan jenerasyon l lan. Anpil gwo pèsonalite nan rap te kwè nan jèn talan sa. Misye te envante pwòp stil mizik li ki rele Afro Trap, ki te fè anpil pale de li depi nan ane 2015. Ebyen nan ane 2018, atis lan ta pral fè fas ak yon gwo akizasyon pou lanmò yon jèn 23 zan ki te viktim nan yon règleman de kont. Ebyen, vèdik lan tonbe 23 septanm ki sot pase la a, MHD ekope yon pèn de 12 an prizon, gen 5 lòt zanmi l ankò ki pran 10 a 18 an de prizon, gen 3 lòt yo libere paske yo pa jwenn prèv pou yo. Atis lan kontinye ap reklame inosans li, li di li pa konnen anyen nan sa k te pase an, li pa t prezan, se machin li yo te vòlè eksetera. Fè m konnen nan kòmantè a, èske w panse atis lan ap ka rejwenn li nan mizik ankò apre l fin pase 12 an dèyè bawo? Le selfie, gros selfie, les gens vont m'applaudir, bravo. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards.